kay yo pou mennen kòm nèg nwa, pou yo gen kòb, pou yo sipèsta, pou yo, ke sa yo y a fè yo konprann. Mwen eksplike w, nan premye chapit la, kòman w eksplike w kòmsi mwen menm Garcin Delva, mwen k ap pale avè w la, mwen di w sa k rive m deja nan lavi m. Kòman rèv mwen te ka, m te ka pa t janm te ka pale la avè w, mwen kòm chantè. Paske se nan lekòl lavi a m pase. M ap chante nan djakout mizik, pa vre? Solo. Dominique Cloutier, se te yon bon nèg. Misye se nèg ki aprann mwen lavi. Dominique Cloutier, la famille Lebrun. Nèg ki te gen pè Lebrun, boujwa. Dominique Cloutier, misye se k ap chante avè m. Misye gen bèl je. Epi, m ap chante yon lè, nan yon bal, yon fèt. Epi se mwen k ap chante mizik yo. Epi chak mizik m ap chante, Dominique ap fè kè. Epi tout moun yo pase devan, yo pa ban m lanmen, se Dodo yo bay lanmen an. Epi se misye madanm moun yo bo. Waw. Men se mwen k ap chante an lib. Sa pa afekte w? Tande, men, m ap di w sa. W ap di yon bagay ki enpòtan la, man. M ta renmen moun yo konprann sa m ap di an. E se si, m byen kontan, se nou, se pa yon emisyon ke m pale ladan l souvan. E se pa yon emisyon nou gen abitid pale, e pou nou ta, pou m ta swete moun yo konprann dimansyon an. Sa di se yon moman ki rive pou konsyans tout nèg revòlte. Sa vle di ke. Ann byen sitiye l, ann byen sitiye l, Gracia. Otomatikman ou pale de ekip Pè Lebrun an, les hommes de couleur. Gracia Delva pa gen cheve siwo, li pa gen koulè, men li gen talan. Epi m fèk sot machan tou. Wè. M fèk sot machan. Sa vle di ke, e menm jan on nèg ki konn, nèg yo konnen kisa on nèg ki te an pwovens nan jenerasyon pa m nan, kisa l te ye lè w sot nan lakou vin lekòl Pòtoprens. Tout nèg te konnen kòman nou te konn viv. Pa gon nèg la, tout nèg ki gen de twa pantalon, ki gen de chemiz anplis, ki gon machin anplis, ki gon kay anplis, ki gon ti bagay anplis ki reyisi. Men nou tout konnen kòman nou te sot lakay nou, kòman nou t ap viv Pòtoprens pou nou te make it. Nòmal. E gen nèg ki te gen chans, ki gen manman yo ki nan dyaspora, ki te voye chèche yo, ki pa rete Pòtoprens, ki pa pran de frap nan lavi yo. Men epi k al kale nan yon lòt sistèm, k al viv nan yon lòt peyi ki wè, ki fè wè bagay yon lòt jan. Men lè m ap chante, m rive sou 5 mizik, mon frè. Fò gason, fò gason. Kòmsi pou w ap chante, se ou k ap chante. Pa gen moun k ap ba w lanmen, li imilyan. M ap chante, moun ap imilye m. M imilye. Pa gen moun ki ban m lanmen, djab. Sa vle di ke lè m rive nan sizyèm mizik mwen, men, se sa k fè m toujou di nou, mwen menm m pa bezwen goumen. Se yon moman pou nou fè yon mouvman. Se pa yon moman kòmsi n ta dwe pandan blan, gen pwoblèm blan, pou nou konprann blan se yon pwoblèm. Se yon moman pou nou konprann tou nou menm tou kòm nèg tou, se nou gen de pwoblèm pa nou tou. Èske w konprann? Enben menm jan tou m te gen Patrice Millet, se menm yo menm nan tou, e Philippe Lebrun pa t dakò l. Epi Patrice Millet, epi m te gen kay Alexandre ki te rele m. Men Patrice Millet, misye di m, yo, Zozo, gèt manman w. Eskize, moun k ap tande men se sa l te di m. Paske se li ki te rekonfò m. Se mo sa k te fè m djanm. Se sa k te fè m santi m tòf. Misye te reve, misye di, yo, Zozo, gèt manman w. Met grenn nan mouda w, men. Lè se moun sa yo menm koulè a, yo pa anyen. Se pakèt, se pakèt. Jan misye te di l la, vye bagay. Misye ap montre m ke Patrice Millet, misye papa. Sa pa anyen. Misye papa. Mwen menm, m pa nan bay manti, se pa istwa m ap fè. Misye se papa maestro enposib la. Ok? Se pa reklam m ap fè pou misye. Misye se papa gitaris la. Ok? Ti gitaris la. Misye se yon nèg ki te tòf. Misye aprann mwen lavi. Èske w konprann sa m ap di w la? E Kay Alexandre te la tou. E kòm yon nèg ki te yon gwo ofisye alepòk, misye te la, epi misye pale avè m. Nèg yo fè m retounen. Epi nèg yo di m ke, nèg yo di m yo pa ban m, Kay di m li pa ban m 15 minit la, fò m fè tout moun retire vès yo, nou pa bezwen konn sa m pral fè a. E kisa w vin fè? Misye di m, brother, m pa gen chwa. Misye remonte moral mwen. Epi m fache, m nève. Men, m nève, m fache, m ap chache renmen moun yo tou. M pa nève, fache pou m kouri kite sa. Non, nou konnen w pa fache konsa. Nou konnen w pa fache konsa. Ou pral chache pou rive sou yo kounye a. Pou m detwi rèv mwen, non. Se pa pou m detwi rèv mwen, paske aprè 7 mizik yo te pral detwi rèv mwen. Paske imilyan pa gen moun ki ban m lanmè. Aprè 7 mizik, aprè 7 mizik, yo mete pye sou kou w. Yo met pye sou kou m. Aprè 7 mizik, yo met pye sou kou m. Se yon fòm de met pye sou kou. Egzakteman. Men, misye mouri. Misye mouri paske met pye sou kou. Men plen nan nou jodi a ki revòlte kòm blak, kòm nèg. Paske fò nèg yo pa wè sèlman. Fò nèg yo wè de kote m sòti. De, fò nèg yo wè entèlijans mwen tou. Kounye a fò n pataje. M panse nou ka fè tout tan nou pou n ap pale de medyokrite, de sa k pa bon. Men gon lè k rive tou, kòm nèg, fò nou dakò tou gon nèg, kèlkeswa jan n jije l, chat konnen rat konnen bay k men arete la. Mentnan.